Stanley Mazoka, yeah. Kyèt mesye. Shit. Gad yon desepsyon, man. Kyèt. M pale avèk Jean, mesye, l pa vle reponn mwen, man. Yo, epi bagay tonton m te fè a, l pa bon, man. Kyèt. M te di m pa di sa, wi. M te di m pa di m di mwen, m te di. Kyèt, man. Gad sa k fè bagay la pa mache non, man. Ou dwe sonje, lanmou k bay konfyans, li kwè nan ou trayi l, kwè mwen ou san konsyans. M pa gen kontwòl ou ditou non, man. Ah, nèg ap travay, nèg pa gentan, man. Nèg ap fè lajan. Tèt chaje, papa. Bon, konsènan de Tanou, man, kòman manzè ye, man? Monchè, Tanou baz, se yon bon ti fanm. Men, men, wè mwen menm, mwen renmen Tanou anpil, m pa kache di w sa. Men pwoblèm gen a Tanou baz, kòmsi li toujou vle pou mari l ap chouchoute l. E mwen menm, ou konnen m pa nan bagay sa. Mwen menm kote fè a cho a la m tou bat li, ou konprann? Yo. M pa gen tan pou sa, man. Big pam, big pam, ou wè konsèy mwen pou ou baz? Yeah. Kenbe men a tifi a tande papa. Jan de fanm sa yo pa jwenn yo ankò non frè. Monchè, sa e nan li menm baz. Ou wè Tanou menn, se yon fanm baz. Li renmen sipriz anpil! Chak lè m soti kolòn, li toujou ap di m, oh, pote yon ti sirèt pou li, bagay sa yo. E mwen, ou konnen mwen m pa gen tan pou sa. M pa mwen menm ki pral kanpe devan yon machann, kanpe devan yon bak, pou m achte yon grenn sirèt, hein, menn. Yo! Yo, m pa gen tan, m ap travay, m ap fè lajan, m pa gen tan pou sa, menn. Ban m di w yon bagay. M pa twouve sa, m pa twouve sa yon pwoblèm. Ah, ou ka pa twouve l, men mwen m wè l. M pa twouve sa yon pwoblèm, menn, jis pou yon nèg yon jou. Sa ka, ou pa ka fè l chak jou ou rete ou fè l konsa. Men yon jou ou ka chwazi fè yon ti tan, ou bay mennaj ou plezi, ou konprann? Pran yon dezè de tan, bay mennaj ou plezi, ba l sa l merite. Si w annik pase yon jou, ou achte yon ti bagay pou mennaj ou antanke yon sipriz, ou fè l yon sipriz, m pa wè sa yon pwoblèm li ye, freo. Yo, tande, tande, tande. Lè m di w m pa gen tan pou sa, ou ka panse se fòt mwen. Imajine w, m al travay a 5 è, m ap rantre a 6 è. Kote m ap jwenn ak tan sa ye menm? Bonswa Gracie. Bonswa. Sa k ap fèt menm? M anfòm wi, ou menm? Wè, tout sa m te di w yo, e pa t manti non. An palan de kisa? Sa m te di w yo. Ah? On lòt bagay ou vin di m la ankò? Ah! On bagay m vin di w la. M ap tande w wi. Sa k fè w kite Ti Mapou? Ti Mapou? Kiyès ki Ti Mapou a? Ti bagay, yon kote sa, ti bagay, tou kout. Men non, m pa konn Ti Mapou sa non. Zanmi m nan wi. Oh, ti. Wi. Li di konsa, li te renmen avè w. Sa l fè? Li di konsa li te renmen avè w paske li di konsa ou te, ou se te ex li. E paske w pa dous, sa fè w pa ka gouye tout bon. Sa fè l. Serye w ap di m la oubyen se blag ou ye? M konnen w pa konn bay manti. M pa ba w manti. Tout bon. Ti Mapou di w konsa, mwen te ansanm avè l, li kite ansanm avè m paske m pa dous, m pa konn gouye. Ki lè l di w sa menm? M pa konn nan pale ansanm avèk ti gason sa non. Li di konsa ou te renmen avè l. E nan chemen m toujou kwaze ansanm avè l. M pa janm gen, menm bonjou m pa gen ansanm avèk ti gason sa non. Li gen rezon kout konsa. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen enkyete w. M pral pull up sou li lakay li. Nenpòt kote m ta jwenn li la jodi a, m ap met men nan kòlèt li. Ban m di w frè. An m ta gen yon tan devan yon machann sirèt m te prale avè l. Se vre ou di travay men. E mwen menm m pa met nan tèt mwen travay la pran tout tan w nèt. Nan travay la yo bay brek ladan l. Ou konprann? Gen brek nan travay la. Yon jou, ou ka leve yon maten w al travay a 7 è, ou ka antre a 4 è. Men nan ti tan sa yo frè m, ou ka kreye yon ti tan pou mennaj ou. Ou konprann? Ou ka kreye yon ti tan pou li. E pa fòt mwen, fanm deyò a. E pa fòt mwen, frè. Ou wè la, si toutfwa se yon fanm deyò, ou t ap gen tan pou li. Oh! Fanm deyò tou la wi menn. Fanm deyò toujou pi dous wi menn. Fanm kay la, li gentan la. Li la nèt men. E pa yon bagay serye fanm kay la ye monchè. Fanm deyò wi menn. Ou gentan fou atis. Ah monchè. Fò w pa panse l konsa wi frè pa m. Oh. Ou konprann? Fò w pa panse l konsa pase wè mwen wè ban m di w, wè pi devan ou gen pou regrèt menn. Pase si toutfwa ke ou menm Li mete l nan yon pozisyon pou l fè w plezi. Men ou menm tou ta sipoze mete w nan yon pozisyon pou fè l plezi, pou viv pou li. Ou konprann? Ah. Monchè, wè, si se pou mwen, Tanou mèt ale. Deja, m gentan konn pwen fèb madanm mwen, m ap konvenk li trè fasil, trè dous. Ou konprann? M pa mare menn pou moman, m konn pwen fèb li, m ka fè sa m vle, monchè. E konsa w panse l? Ah, konsa m panse l menm, monchè. Ah. Ou wè sa m di w la, frè m? Ou wè jan de fanm sa yo, ou jwenn, ou chwazi fè pase mizè a, pi devan ou gen pou bezwen l, ou gen pou ap chèche l ou pa ka twouve l. Yo, m pap ka twò rete non papa, paske m pral touche yon kòb la, e pita fò m al bwè de twa byè menn. Se vre? Ale, ou pap menm mennen madanm ou ansanm avè w pou l al bwè de byè avè w. Ki bagay madanm sa w ap pale la menn? Ou konprann? Imajine w m al nan yon ba, kounya si gen yon ti grenn ki antre nan ba, kounya pou madanm ap mare pye m, pou m pa ka fè way? Ah monchè. Ou pa panse l konsa non menn. Yo, atis. Fanm alèkile papa, ya tou fè yo, yo frè. Yo, poze papa. Konsa w panse l freo? Style. M ta swete w panse yon lòt jan men. M ap panse papa, relax. Enben ok. Ebyen, e sa m te vin di w la. Oh kounya lap mache sal nonm nan zòn nan ke m pa dous, kot ti mabou konnen m? Wap sote l sote sou mwen, ni mwen menm tou e sote m sote sou li tou. Enben e li menm ki te di m sa wi. Enben sa m te vin di w la, m ale wi. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Oh e sa ti mapou ap mache fè la? E sa ti mapou ap mache fè? Lè se pa yon tanou se ti mapou, kounya l lage nan kò m tou. Enben ok, map montre kiyès ki Jaycee a. Ou konnen nan mache chache ou konn jwenn moun ki pa dwat. Ya, m konprann sa w di m nan. Men ban m di w, si w bezwen yon bagay, tout sa w bezwen, e mache w mache chèche l. Se pa pandan w ret la l ap vin jwenn ou. So, fò w fè yon efò. Pito w ret lakay mwen tan pou m al jwenn yon moun ki gentan gen mèt deja. Ya, m konprann sa w di a wi. Total, eskize m. Pa gen pwoblèm. Eskize m wi. Bigo. Anfòm wi. Ya. Sa k pase w menm? M on ti jan wè ou sou chòk wi. Non, m pa lakay mwen non, m nan lari. Oh, sa w konnen kote yon zanmi m ale. Men m p ap tèlman pran tan non, ou bezwen m anpil? Ebyen ok. Ok, non, imedyatman m rive lakay la m ap rele w. M p ap tèlman rete kote m ye a. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap rele w. Anfòm. Eskize m, zanmi, yon zanmi. Monchè, m konn pale w de li wi, misye pa isi. Misye pa isi menm, misye rele m li gen bezwen m. An palan de sa, ban m nouvèl Jay. E pa zanmi w lan? Wè Nef, ou genlè konn bagay yo ou gentan ap ri. Oh, m te di w pa bon. Bon m di w Nef, e plis pou sa m vin la wi. Ou wè pandan m ap vin kote w la la, avan sa, m wè a demwazèl la, pale avè l. Oh oh, li voye m anlè l pa tèt mwen. Ah, m te gentan di w sa. Ou konnen m ap vin la talè ankò men, e pa la m t ap vin egzat non, pandan m nan wout la, m kwaze avè l. Oh oh, Nef, Tout sa m di l, li rete bèkèkè, pa janm okipe m. Monchè men, m anvi dekouraje, m anvi bay vag menn. M te gentan di w sa. Kisa k dòmi? Leve, leve. Ah! Sa l gen la? Mye leve. Men son la. Mami, nou fè m sote wi. Bon, kot telefòn ou menm? Pa, Telefòn mwen nan chaj. M ap plede rele l m pa janm jwenn li. M pa t ap jwenn mwen vre non, gade apèl m ak telefòn mwen sou silans. Oh. M pa pi mal non, e ou menm? Anfòm wi. M vin kote w la pou m di yon bagay. Pou m di w, sonje jenòm ou t ap pale m nan? Li t ap mande m si m rekonèt li a Skinny. M sonje wi. M ap plede rele l m pa ka jwenn li e m bezwen l. Skinny, Skinny chanje nimewo wi. Ah, sa fè m rele l m pa jwenn li. Ya li pa gen menm nimewo a ankò non. W ap ka ban mwen l? Pa gen pwoblèm non. Ok, mèsi. M pa prete non, e nimewo a m te pase vin tcheke nan men w. Eben, nimewo w te vin dèyè la menm? Ah, n ap wè. Tèt chaje, eben ok. Mwen menm tou, m ap tou al prepare m wi, m byen kontan w leve m la pitit. M gen pou m sòti. Lè a te ka rive sou mwen, m pa gentan prepare m paske dòmi m ap dòmi. M pa prete non, m ap ale. Ebyen ok. E konsa l ye. Ah, m pa renmen pèdi tan pou bagay sa yo. Di yo. Natou, m pa prete non. E vre. M prale menn. Ebyen ok, mèsi paske ou pa janm lage m. Natou, ban m di w tou, m swete lè m vin la m pa jwenn w la konsa ankò tande. M ap, m ap, m ap, ah, m pa wè sa pou m ta di w. Baz mwen, ou konnen m p ap lage w. M ale tande cheri. Ebyen ok, m kontan wè w wi. Mwen tou wi. Ah, dakò. Dakò cheri. Pwochèn fwa n a wè nan lari. Yeah! Stanley Masbakaye. Woody Fender. Bling bling bo that shit. Lucas Studio. Nan renmen fò gen sekrè. Aprann kenbe sa ki pou de kè. Si ou renmen l pou li pasyante. Jan w vle l la l pap konsa ou pou kreye l. Pa gen moun k ap viv sou tè sa ki pafè. Relasyon pap kraze apre pou l refè. Ey, demwazèl. Bonswa. Dezole wi si m kanpe w. M pa deranje w, pa vre? Men non. Ok. M pa menm bezwen prezante m. Anfèt, gen yon bagay k ap pale. Mwen, m pa konnen l. Paske bagay moun pa janm enterese m. E Nato l byen konn sa tou men m pa konn sa k pase ki fè li vin chanje avè m. Epi m al lakay li, li fè m malonèt. Bondye pou mwen, li fè gras m jwenn ansanm avè w. Anfèt, sa k ap pale yo, m pa konnen l. M pa konn sa k chanje Tanou, m pa konnen kòman sa fè pase tou. Men m pa konnen anyen, paske Tanou bagay Tanou li pa enterese m. Sa Tanou pale ansanm avè m, rete ansanm avè m. Epi li di konsa se mwen ki koz, kòmsi ou pa, li pa kòmsi aji jan l te vle aji ansanm avè w lan. Men mwen m pa konnen anyen. M ta renmen pou ta di m silvouplè kòman sa fè fèt? Poukisa non m oblije ladan l? Ok. M ap pale ansanm avè w. M ap apresye w tou. M ap di w anpil mèsi tou paske jan m wè w vin sou mwen an, m kontan paske ou vin pale ansanm avè m. E m ap felisite w tou paske ou vin sou mwen saj. Paske si w pa t vin sou mwen saj, ou te monte sou mwen jan w monte sou mwen konsa m t ap resevwa w. Anfèt, m pa konn sa Tanou ap di a. Ah bon? Dayè, si Tanou di w yon bagay, gen dwa e pa ou menm sèlman l di sa. Men, fòk Tanou reflechi avèk tèt li si l pa t di yon lòt moun sa. Ou konn sa w ap di Tanou mwen? Di l konsa, chache jwenn moun li te eksplike bagay li a ankò. Paske Tanou pa gen sekrè. Paske si l fin di w yon bagay, li rele yon lòt li di l sa, li pa ka fokis ke se ou menm ki pou vin di m sa. Si Tanou konnen l di yon lòt moun sa, poukisa se mwen l ap fè tout sa? Bon, antoulèka, m pa p rete. Men sèl sa m te ka di w, di l konsa, ranje bagay li yo pi byen pou l pa mete w nan zen. Dakò? Dakò, mèsi anpil cheri. Dakò. Bon bagay konsa li ye men fòk nou byen vire monchè. Gade Gucci. Ah ou toujou ap trip sou mwen. Yon lòt bagay li ye gade. Ah gade gade ah ou toujou fawouchò ye men. Ou pa janm vle mete m an valè. Oh bon m pa kwaze w men nou toujou kòmsi. Pa gen patnè vre non. Ah on est frè nou ye. Frè. Banm tou rele misye kounya la. Pou jan m wap byen figure la menn. Yo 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 talè talè. Alo? Alo? Wi Skinny se Katy. Banm di w non vin kote m kounya la non ou pap fè anyen. Ah non e pa lakay la. Ah pa lakay ou? Hein banm adrès la non. Ah ok ok map vini. Yow banm di w men yon moun ki rele m la men. Kiyès sa? On sexy. Bagay sa, manzè toujou nòmal, man. On bèl ti sexy, man. Manzè di pou m tcheke l, man. Manzè ban m adrès la, man. M pa konn si m ap jwenn manzè, man. Shit. Ki bò l soti? Ah! Manzè di pou m desann nan riyèl ki anba, ki anfas garaj la, epi m moute, m ap pran yon baryè, epi m ap jis antre, bagay sa yo, man. Sa w panse, man? W ap tou rive al tcheke sa avè m? Ah, m p ap fè anyen la, n ap tou fè straight nan. Fè lari, mouche. Ok. Yo, sa k pase? Se garaj la devan la. Sa vle di, man, m pa vle kòmsi manzè gen kontan ke m a moun, tann mwen la. M ap vini kounya. Pa mize non. Ah, m di w m ap vini. Ebyen ok, big. Bonsoir. Oh, salut ma princesse. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? E ou menm m te bezwen la wi. Kòman, nou pral regle yon bagay la? Non, sa m vin regle a, m kwè w konnen l deja. M pa konnen non. Ban m di w yon bagay. Èske w rekonèt mwen? Non, e pou la premyè fwa m rankontre w, m wè w devan je m. Ah bon? Bon w pa rekonèt mwen, lè fini w ap mache di konsa, ou kouche m deja, ou te ansanm avè m, e se ex ou m ye, o m pa dous, mwen amè. Kote w konnen m? Ou ka eksplike w kote w rekonèt mwen? Mwen menm? Mwen menm ki pot tout chay sa yo la? Kòmsi, jan w ap pale a la, ou pa konnen w te di l? Mwen menm m pa konnen, non e premye fwa m wè w wi. Premye, kòman, sa w ap di m la? M pa konprann sa w ap di m nan. Ah, m pa konnen tou non. Akize ou byen akize m oswa di yo di w e mwen k di sa. Kòmsi, kòlèt ou bezwen m pran pou w te ka di m wi e ou t di sa? Bon, poukisa tout bagay sa yo, bèl moun? Non, paske m pa ka konprann. W ap mache di nan tout zòn nan, o ou kouche m deja, o e mennaj ou m te, ou pa ansanm avè m, o m pa dous. Kijan w fè konnen m pa dous? Ti Baz ou t di w sa? Ou te renmen w di sa vre. Si w di m si e Ti Baz ou t di m sa, konnen w di sa vre. E Ti Baz ou t ap di sa. Pa vre? Ou konn yon bagay? Ou si se pa t yon timoun ou te ye, e mwen k konn sa m t ap fè w tande. Poukisa tout bagay sa yo? Ou genlè pa konn, yo pa pale w de mwen? E pa ou menm non, de yon lòt Jessie m t ap pale. Èske yo pa pale w de mwen? Bon, m pa konnen yo pale m de ou. Enben oke. Enben oke tande. M ansanm avè w kounye a. An bon, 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 e diskisyon te vin pran w ansanm avè m ou bwè nan kòlèt ou vin pran m. Men fòk ou gen sekrè nan tout sa w ap fè, lavi gen revè.